Si l di w pipi kenbe l pandan w ap fè bagay ansanm avèk li, pa lage l, pa kite l al pipi, paske ou pral fè l viv meyè moman nan lavi l. Ou konn tande lè yo di w konsa, yon moman ekstraòdinè? Anhan! Mwen menm, souvan sa te konn rive m tankou m santi pipi kenbe m, men m toujou ap kenbe. Pa kenbe ma chérie. Pa kenbe, lage l! Bagay sa timoun. Lè pipi, lè w santi pipi a kenbe w, se paske e pa pipi ki kenbe w vre. Se tèlman w dous, se tèlman bagay la bon, kisa k rive? Ou pral atenn dènye nivo. E se sa yo rele skirt, m kwè skirt, lè fi an voye dlo. Anpil nan nou sa pa rive nou se paske nou manke lache kò nou. Nou manke kòmsi alèz, nou manke rilaks. Lè w wè w santi pipi a kenbe w, ebyen se moman ou atenn dènye nivo a. Ou te konn sa? Èske w te konn sa? Mesye, lè l di nou pipi kenbe l pa lage l. Ba l bagay la san rete, ale pi rapid, epi wa di m. Wa di m apre kisa k rive. Mph li pap janm bliye w ankò nan lavi l paske se pa tout gason ki ka fè yon fi atenn limit sa. Mph Depi l di w pipi kenbe l pa lage l cheri kenbe l la souse tete l an menm tan ba l dwèt epi ba l gigit. Apre sa na tounen vin di m kisa k tonbe.